Men kisa yo pote pou popilasyon pou yo pote bay pou yo la? Prezans yo sèlman sifi, menm si yo pa pote, prezans yo sifi. Wè, wè, egzakteman. Se solidarite. Vin pote ranfò a pèp Wanament nan, kote ke nou vin di Abinader, peyi a gen mèt, e Jovenel te kòmanse, e kanal la ap fini, e aprè sa, se pa yon sèl kriz ke n ap pran, nou genyen pou nou pran twa fwa plis ke sa ki te la Repiblik Dominikèn pran anndan rivyè a. Se ke nou gen 33 briz pou nou pran anndan rivyè a ankò. Se ke nou vin bay yon vizit sa jodi a, aprè 3 ou 4 jou n ap retounen an fòs e an militè pou nou vin kwape avèk Abinader ak tout pèp dominiken ki pa fin konprann. Abinader se nèg san fòmasyon. Abinader pa gen fòmasyon familyal, Abinader pa gen fòmasyon edikatif. Sa vle di ke si Abinader te gen sa k rele fòmasyon familyal, sa ke k ap fèt la a, yo pa t ap janm pale konsa. Nou mande pou pèp ayisyen an kenbe plis e mete plis solidarite e fini nou fini kanal sa la dwèt nou pral rekòmanse yon dezyèm ankò nan menm rivyè Masak la ankò. E trè byento, aprè ke peyi a fin stab, nou pral fè Abinader avanse ti madigra yo pa lòt bò paske tout tè sa nan Bòn Frè Kristi, nan Dawon, nan Kòpèy se pou Ayiti ke yo ye. Viv san presyon! Viv aksyon! Ayiti gen mèt! Dominiken gen foli okipe nou! Sa se yon òganizasyon ki rele ODQM, Organisation pour le Développement des Quartiers Voirin, Hands Together, ki afilye avèk Lèzetazini Damerik. Se nou menm, se aksyon n ap poze, se sa ke nou vin fè la nan Wanament, nan kanal Mariwa. Ok, mèsi. Prezidan, Wanament pa pè kidnapè. Wanament pa pè fimè, tande. Wanament pa pè kidnapè, tande. Wanament pa pè chimè, tande. Abinader se bandi, Abinader se rat pa kaka, Abinader se bandi, Abinader se diktatè ak tout ekip yo. Nou konnen kiyès nou ye sou tè sa a. Nou se premye pèp nwa libète ki lib sou tè sa a. E nan ki zòn machin sa soti la? Katye Maren. Katye Maren reprezante, nou vin bay solidarite a bay moun Wanament. Jodi a nou kanpe. Lè peyi a gen pwoblèm, se nou tout ki gen pwoblèm nan. Ou wè sa m di w la? E pa pwoblèm yon grenn moun, e pwoblèm Ayiti li ye. Depi se pwoblèm Ayiti, tout moun mobilize, zansèt yo nan tèt nou, epi n ap frape. Abinader, nou konnen Ayiti gen mèt, ou pa ka fè kaka sa yo. San presyon, n ap avanse sou ou. Ou konprann? Ayiti gen mèt, Jojo te kòmanse, n ap fini. Se tout moun la, pa gen kanpe. Wi. Katye Maren pa ka antre. Jojo te kòmanse l, fò nou fini l. An nèg ak tanperaman. Men ki mèt se lage yo, favè nou, n ap fini l. E nou vle mache sou fyèl yo pou nou fini kanal la. Abinader se menm jan avèk Trujillo, se menm jan avèk Abinader se yon gwo kidnapè, se yon gwo vòlè ki pa vle wè pèp ayisyen. Abinader fè pati. Lonu, Lonu yo tout ap kore sa k ap fèt la. Tout ap kore sa k ap fèt la. Fini, fò fini. Nou nan se Wanament pa pou kò l, tout ap kore sa k ap fèt la. Ebyen nou menm nou nan respè la, n ap fini Wanament tou. N ap fini. Men nou k ap pran fòs la. K ap fè restavèk a Kò Gwoup, k ap fè restavèk ameriken. Viv Larisi, viv Lachin, viv Kore di Nò, viv Nijerya. Jojo te kòmanse, n ap fini. N ap fini. Sa se katye Maren depatman Nò. N ap fini. N ap fini. Jojo te kòmanse, n ap fini. Jojo te kòmanse, n ap fini. Kòmanse, n ap fini. Jojo te. kòmanse, n ap fini. Jan l te kòmanse, n ap fini. Jan l te kòmanse, n ap fini. Jan l te kòmanse, n ap fini. Debake nou Wanament avèk yon fòs, yon motivasyon sou yo. Y ap motive, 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 motive. E Maestro Mo gon mesaj, e ki swa gon mesaj ki. Mwen gon mesaj mwen gen pou tout pèp ayisyen e pou Abinader dirèk tou. Pèp ayisyen, se pou nou met tèt ansanm. Se politisyen yo ki pa vle met tèt ansanm pou peyi a devlope. Men nou menm pèp sivil la, nou gen tout sa n ap fè met tèt ansanm. Nou met tèt ansanm, peyi nou ap devlope vit. Menm jan w wè yo ale devan kite nou an, nou te devan yo, yo ale kite nou. Men, depi nou met tèt ansanm, nou menm pèp sivil la, n ap double yo. Nou vin la, men gen anpil presyon k ap fèt pou kanal la pa reyisi. Men nou vin la tou, nou vin ba pèp Wanament yon fòs. E pou konbyen tan ke nou la avèk Wanament? Nou la prèske chak semèn, nou menm n ap fè yon deplasman, n ap vini Wanament jiskaske n fini. Tounen nou tounen, n ap pote siman, fè pou nou fè yo kado. Nou te vin wè nan ki nivo yo ye pou nou ka retounen ankò. Pa gen kanpe. Pa gen kanpe menm ditou. Sa se moun katye Moren. Mwen menm mesaj pa m nan, Desalin, li te bay nou libète nan peyi an. E jodi a nou se yon pèp. Yo te kidnape lespri Desalin atravè an Frans, ale Etazini. Donk, pou kounye a, nan moman n ap pale la, espri Desalin gen depi 5 an, gen 5 an depi l ateri nan peyi Dayiti. Tout sòlda nwa yo ki te dan lespas, ki t ap bay Etazini sekirite, yo tounen antre ann Ayiti ankò. Donk, kote nou ye la, nou plen, nou p ap bay gabèl, nou p ap bay piyay, n ap avanse jiskobou. Abinader twò piti, li deja anba pye nou deja. O non de Jezi. Jiskobou! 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 Antanke yon fanm vanyan, antanke yon fanm vanyan, mwen la vin avèk yon fòs, yon motivasyon. Motivasyon gen lakay ou a, ki kote l soti? Motivasyon sa, motivasyon sa soti nan mwen menm, nan mwen menm, nan Ayisyen, paske nou pa, paske nou pa ka wè nou menm pèp la pou n ap soufri, nou pa ka kite Dominiken ap mete pye sou nou, se pou nou menm nou moutre Dominiken sa y panse a se pa sa, n ap mete men nan batay la pou nou avanse jis kote sa ye. Ansanm nou fò, ansanm nou bèl, ansanm, ansanm.